Mèsi, mèsi pou tout moun ki te rete branche e aprè poz la. E nou pral kontinye sou tèm ke nou genyen nan emisyon an ki se Simbi. Ki se Simbi. Nou pral wè konbyen tip de Simbi ki genyen e kòman Simbi yo yo menm yo manifeste. Nou pral wè Simbi Ganga e nou pral wè Simbi Makaya. Nou pral wè Simbi Ganga, nou pral wè Simbi Makaya, nou pral wè Simbi 3 Kafou. An nou wè Simbi Ganga. Lwa Ganga yo nan nanchon Kongo, m ap repete pou nou, Lwa Ganga yo nan nanchon Kongo, se yo menm ki reprezante lwa Ongu yo. Sètadi, nan yon seremoni Kongo, ou p ap jwenn lwa Ongu yo, men w ap jwenn lwa Ganga yo. Se sa k fè, nan Kongo a, Ganga li menm, yo ofri l kòm bèt 4 pye, yon towo bèf. Nan seremoni Dahomey an, ou pral jwenn lwa Ongu yo. E m pa bezwen pale w pou Nago, nou konnen lwa Ongu yo, yo chita anndan nanchon Nago. Ganga yo gen plizyè tip de ganga. Nou pral pale de Simbi Ganga, paske tèm lan se Simbi. Simbi Ganga, li danse nan dlo. Lwa Simbi Ganga a, li danse nan dlo. Lè moun nan gon Simbi Ganga nan tèt li, gen yon basen la oubyen gen yon pi la, w ap wè li ka lage kò l nan pi a oubyen nan basen an. Paske li genyen Simbi Ganga. Simbi Ganga yo, yo danse nan dlo. Men pouki lwa Simbi Ganga li soti nan dlo, ok, epi si l moute sou latè, li toujou anvi benyen nan dlo, sepandan li soti nan dlo. Lè sa se pa lwa a non ki anvi benyen nan dlo. Se pitit la ke li menm li moute, ok, li menm li moute a, li antre nan tèt li, nan tèm pratik vodou a. Ebyen, lè lwa sa nan tèt pitit li, li antre nan basen dlo a, li pirifye sa ki rele kò fizik pitit li. E si e sèlman si pitit la ta gon maladi, men dèske l tonbe nan basen sakre sa, tout maladi prale sou le kò fizik, menm sou le kò espirityèl. W ap wè lwa Simbi Ganga yo, lè yo vini, yo manifeste anpil, yo benyen nan basen, benyen nan pi. Jan w konn wè seremoni nan lakou Soukri Danach, ou konn wè mesye ki danse ganga yo, medam ki danse ganga yo, jan yo konn lage kò yo nan basen manbo. Poukisa yo lage kò yo nan basen manbo? Pa bliye nou di manbo i nan 101 anjandre lwa. Diferans ki genyen ant lwa Simbi Ganga a e Simbi Makaya a, Simbi Ganga danse nan dlo, Simbi Makaya danse nan dife. M ap reprann pou nou, se mèt kalfou. Simbi Ganga danse nan dlo, e Simbi Makaya li menm, li danse nan dife. Sètadi, gon diferans ant Simbi Ganga e Simbi Makaya. Simbi 3 Kafou, ki kote nou jwenn li? Simbi 3 Kafou, li chita nan gran bwa. Lè w konn al nan gran bwa, ou konn wè yon kafou, e nou konn sa ki yon kalfou. Ok? Pou timoun k ap swiv fòmasyon ke Mèt Kalfou fè sou lwa Legba yo ak kalfou, yo konn lè yo genyen yon kalfou. Simbi 3 Kafou a, nou vin jwenn li nan gran bwa. Se nan gran bwa, Simbi 3 Kafou, li menm li rete, ki diferan avèk kalfou gran chemen e ki diferan tou avèk kalfou Lawoka. Enben, lwa Simbi an li menm, li pa senbolize dlo sèlman. Paske gen Simbi se nan dife ke yo benyen, gen Simbi se nan dlo, e gen Simbi se nan tè ke yo benyen. Pa egzanp, nou gen Simbi 3 Kafou, li menm se nan tè ke l benyen. W ap wè lè l vini, l ap woule kò l atè. M ap di moun yo, lè moun nan gon Simbi 3 Kafou nan tèt li, nou wè l ap woule atè, pa vide dlo sou li, paske li gen yon Simbi 3 Kafou. Li diferan avèk Simbi Ganga a, li menm ki soti nan dlo. Se menm jan chantè a konn di, M soti nan dlo, tou mouye, m pral chache fè nan bwa pou m geri kò e, m rele fè yo, fè yo, fè yo, fè yo, m soti nan dlo a, tou mouye mesye. Li pral chache fèy nan bwa, paske pa bliye lwa Simbi yo, yo menm yo jwe yon wòl de gerisè. Yo jwe yon wòl de gerisè. Èske nou wè diferans ki genyen ant Simbi Ganga ki danse nan dife e Simbi, eskiz-mwa, ant Simbi Ganga ki danse nan dlo e Simbi Makaya li menm ki danse nan dife? Simbi 3 Kafou li menm li danse nan tè. M ap di moun yo sa byen, jounen jodi a gen anpil evolisyon k ap fèt anndan vodou a. Pa egzanp, m ap swiv yon seremoni, nou wè l ap woule atè, pa vide dlo sou li, paske li gen yon Simbi 3 Kafou. Li diferan avèk Simbi Ganga a, li menm ki soti nan dlo. Se menm jan chante a konn di, Soti nan dlo, tou mouye, m pral chache fè nan bwa pou m geri kò e, m rele fè yo, fè yo, fè yo, fè yo, m soti nan dlo a, tou mouye mesye. Li pral chache fèy nan bwa, paske pa bliye lwa Simbi yo, yo menm yo jwe yon wòl de gerisè. Yo jwe yon wòl de gerisè. Èske nou wè diferans ki genyen ant Simbi Ganga ki danse nan dife e Simbi, eskiz-mwa, ant Simbi Ganga ki danse nan dlo e Simbi Makaya li menm ki danse nan dife? Simbi 3 Kafou li menm li danse nan tè. M ap di moun yo sa byen, jounen jodi a gen anpil evolisyon k ap fèt anndan vodou a. Pa egzanp, m ap swiv yon seremoni, majorite seremoni, fouti dan le nò, lè w pran Limonad, ou pran Okap, ou pran Chanpèn, patati patata, menm nan vil Gonayiv li kòmanse egziste. Depi moun nan gen lwa sou li, lwa li menm l ale, m wè yo ba moun yo bwè dlo. Mezanmi, mezanmi moun yo, mezanmi moun yo, sa li pa rekòmande, bay moun nan bwè dlo. Non, li pa rekòmande. Premyèman, gen yon fason kè moun nan bat, ou pa kouri bay dlo. Sa se yonn. Dezyèmman, yon moun ki gen yon gad lwa sou li, e gad lwa sou eleman de fe, li pa sou eleman de lo, pa gen rezon si yon moun gen yon lengle sou waya oubyen yon lengle sou danma, ok, yon lengle sou ti dyab, lè lwa ale, pou nou bay moun sa dlo, li pa rekòmande moun yo fouti moun Okap m wè ki vin avèk fòmil sa ap kouri pote dlo bay moun nan menm ditou. E m pral di nou sa byen, lè nou gen jan de lwa sa yo nan tèt nou, yon moun vide dlo nan tèt nou, li desann enèji a sou nou. Moun ki t ap fwote fwon ansanm avèk nou, nou deja konnen, nou abitye ak vokal la, nou abitye avèk vizaj la, se fanmi pa w, Mèt Kalfou Jean Bimalin. N ap prè pou yon lòt emisyon. Savalou.